Eskize, wi, padon. Non, pa bezwen pito, cheri. Ok. Non pa m se Norma. Widna. Widna, kiyès ki ba w non sa? Mwen. Oh, felisitasyon. Kouman paske fi yo pa gen, pa toujou bay non bèl ti non sa yo non. E le pli souvan se mesye ki toujou bay bèl ti non sa yo. M felisite manman w pou sa. Wi, mèsi. Alò, èske w konn ki siyifikasyon yon iman? Yon iman se yon objè ki kapab atire yon lòt. Waw, sa fè m santi ke ou menm se yon iman, paske w atire m, paske. Vre? Ou kwè m. Vrèman, paske mwen santi mwen konpatib ansanm avè w. Vrèman? Wi, se menm jan m ap panse ansanm avèk Jezi Kris ki t ap pale, li te di, Wa Salomon ki te yon wa ki te gen anpil richès, men li pa t osi bèl ke flè yo. Men sa fè m santi sa gen yon sans kache ladan. Paske li gon senbolik. Bon, senbolikman palan, flè yo reprezante ou menm. E pou flè yo kapab leve, pou yo rajeni, yo bezwen lapli. Sa vle di ke mwen menm se lapli. Paske se menm jan, lè chalè a li menm li leve, epi li vin transfòme tankou an fòm de vapè, epi l al kondanse ansanm avèk nyaj lan ki fè lapli an tonbe. Sa vle di, se mwen reprezante lapli pou m te kapab rajeni ankò. Donk, sa, mwen twouve m nan ou. Vrèman? Wi, mwen twouve m nan ou. Kisa k fè w di sa? Donk, paske fason w ap pale, epi fason w ap gade m, epi m wè m nan ou menm. Donk, pou rann sa pi senp, m ap fè w ban m nimewo pou n kapab toujou kenbe kontak, paske gen anpil bagay ki bon. Donk, mèsi. Se te yon plezi. Dakò. Se ke, bon, yè swa, kwazad sa a te sèlman gon gras ladan l, cheri. W ap mande, bwè sa fè m tèlman renmen sèvitè a, sèvitè a konn preche. Monchè, sèvitè Zwe sa mesye, gad yon ti lè Bondye ap bay yon moun yon gras. Mesye, Bondye bay li nòmal, li bay li ak tout pwisans, depi l pale, ou santi se Sentespri anndan sal la, anndan ko espas ko kote kwazad la ap fèt. Monchè, li gen gras la vre. Menm tèlman pran gras anfen, jan m wè a lè lap pase li pa gon timoun. Ah se se de sa, se de sa, ah sa de sa. Paske e paske verite sa, nou menm se yon bon ti pitit, paske ti pitit la. Lè nou nan kay la m santi m santi nou anòmal. Lè m di anòmal, se ditou pou mwen, nou sipoze gen yon timoun, defwa ap jwe, mwen depi pafwa m santi m ta keke yon ti pitit, m santi ap fè do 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 do. Cheri, pandan w di w anvi yon timoun, si w jwenn yon fi ki ka ba w pitit, w ap kite l lakay ou? Non, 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 jamè cheri. Ou konnen, depi okòmansman, e lè m te rankontre w lan, m te di se sèl ou menm ke m renmen. E aprè ou m pa wè okenn lòt moun ankò. Se kèlkeswa m te di pour le meilleur et pour le pire. Wi se sa m te di devan Bondye, devan lèzòm, mwen te di se sèl ou menm. Pa gen anyen sou tè a ki enterese m ke ou. Paske se pou anfen, anfen, paske lanmou ki nan kè m pou ou, waw, li enkonparab. Li enkonparab paske m pa wè okenn lòt fi sou tè sa ki kapab egziste e pou m ta gen yon lanmou konsa nan kè m pou li. Non, sof ou menm cheri. Ok, m swete sa. Oh! Se telefòn m ap sone la wi. Ekskize wi, ekskize cheri. Kòman sa eskize? Ekskize cheri. Bon. Alo? Alo, bonswa. Pa two pli mal, e ou menm? Ok, ok. Mwen bezwen w anpil wi, silvouplè. Bon, de quoi s'agit-il? Ou pa kot moun? Non, non. Ebyen ok. Mwen gen yon bagay pou m di w enpòtan. Waw! E ou pap ka di mwen nan telefòn? Depi aprè lè m te fin rankontre w la, mwen te vrèman ap panse ansanm avè w. Se pou sa menm mwen rele w jodi an. Waw! Sa avè m? Bon, kòman, nan ki sans panse avè m nan? Paske m konnen gen, bon m pa konn. Kòman? Oh, renmen anpil. Ban m di w sè Tania, Pa bliye mwen gen madanm deja. Ke w konnen ke se zanmi w li ye, konnen byen mwen marye ansanm avè l, nou nan kay n ap viv ansanm. Men, ou wè pa yon ti jan enposib, sa li p ap ka fè. Non, mwen pa mande w, mwen pa di w ap renmen ak madanm ou non. Se ou menm mwen di w mwen renmen wi. Mwen vrèman bezwen w, demen si Dye vle m ap vin lakay mwen. Wi. M pa konn si sa ap ba w pwoblèm. Bon, kòm pou nou ka pale plis, e madanm mwen ap soti, mwen menm m pa kwè m pral travay demen si Dye ve. Kanmenm, vè ki lè? Bò 9 è. Ok, pa de pwoblèm. Je t'attends. Mwen renmen w anpil. Mèsi kanmenm. Dakò. Mon amour ah ouh se ou konn gentan fache bon oh se sa m pa vwè bon kounya la nou sot ap pale ap pale de kòman bagay yo ye kòman n ap byen viv. Ou t ap pale talè ansanm avè m fè m fè w pwomès. Paske telefòn ou pa ka sone pou desann kabann nan, kisa m ye pou ou? Oh cheri non se jis yon sèvant ki rele m epi m te jis deklannche. Ban mwen ki sèvant ki te rele w. Sèvant ki legliz la epi tou l ap travay nan kote m ap travay la tou. Cheri ban mwen ki sèvant ki te rele w. Bon men telefòn nan ou konnen lè se bagay travay la gen de bagay ou konnen. Kounye a tout telefòn ou se kle. Ah cheri, telefòn ou se kle. Lè m te fèk marye pa t gen sa. Oh se ou le sèl moun ki gen. Mwen sèlman gen. Di kabann nan cheri li dwe di m cheri sa w vle di m. Kote sèvant lan vin mete m nan kont ak madanm ou shit. Gad mesye. Pwoblèm, pwoblèm nan kay la. Antouka. Pou Jezi m pa wè kisa pou m fè. Tout jan m pale avèk sèvitè a, li pa ka konprann mwen, tout jan m ta vle konvèti l, li pa kapab. E mwen menm m vle genyen l, kanta pou genyen l nan fòk mwen genyen l kanmenm. M wè Kimi kanpe li di men li pou genyen l, sou wè se mwen k ap genyen l. M pral rele zanmi m nan la pou m pale avèk li pou l ban mwen konsèy, paske mwen kanta pou genyen l fòk mwen genyen l. M pral ekri l la, m rele l kote m. N ap tann zanmi m nan vin la pou m mande l yon konsèy. Jan m vle l nan pou gen kanmenm. Se legliz la pou m ale pou fè pou moun nan avèk li pou m mete pran pou m gen fò m genyen. Oh, salut chérie. Kòman w ye chérie? Ah la, kisa w bèl konsa? Pitit ou, m gon pwoblèm k ap travèse m la. Epi ou pa vle ekri, ou mèt kouri kote m wi. M wè mesaj la wi, men m te tou sou wout la epi m tou pase. Ooh pitit, semèn nan kè m pa kontan, m pote bon strès. M pa santi m alèz menm. Sa k pase? Ki lòt moun ki la pou mwen fè sèvitè la, lè m ale nan kwazad la. Epi m ale, lè m rive nan kwazad la pitit, m wè yon sèvitè, li pa byen preche pitit. Mwen di bon sèvitè a. Menm konnen mwen sèvitè m pa wè l non. Sèl li menm. Li dòmi m dòmi. enterè. Oh, deja, ou se mwen la wi. Gen anpil bagay wi, m pa konn te rate, m regrèt m pa t al nan revèy la. Bèl bagay cheri, m anfòm. Epi m wè w kouri vini, m wè w ap pale m de tèren sa. M di, oh, m tèlman sezi. E mwen menm? Kimi, Kimi pa zanmi l ye. Zanmi l pitit. Bon, w ap di l ou renmen nèg epi pou l di w li renmen l. Li l ap pase yon bab ou pa nèg la menm pa sanble li te pale avè m, mwen pa konn kounya m ap rele w epi m ba w yon konsèy. Di m wè m renmen nèg la, konsèy m ap tounen. Ebyen, men sa w ap fè. Pa sanble e m renmen nèg la. Konn sa w pral fè? W ap deranje w pou w al mete w an mòd sèvant epi w al legliz la. Ou ka pran l. Si w di se kretyèn li ye, men li wè ou pa moun nan stil li, li degaje met ou an mòd sèvant. Ou ka pran l. O cheri, sa fè m rele w, sa di a bon. Ou menm la, ou menm gen ti pwoblèm sa. Sa di a bon pitit kounya la. Wi. Pandan ke w abiye w an mòd sèvant ou dwa menm, mare fè kòm ti mouchwa bagay ou. Pa enkyete w cheri, m ap jere sa sou de ti chèz. Mete rad blan mwen pa konnen epi m pral kontwole legliz la pou mwen kòm m di Degaj ou cheri mwen ale. De jou de lè m konnen l ap legliz la e se legliz la mache m ap toujou rive m pa konnen kòman ba yo legliz la konsa. Ebyen jan bagay la ye la fò la fè yon mesye byen rapid wi aprè fini pitit. Oh jan mwen te l tap di yo m tap fè men yo m tap gentan rive sou li yo m tap fè vini m di banm pran li e m pa ka fè bagay sa m pa di w m te okouran. Pitit, se ou m ap tann la. Ebyen, fò degaje w pase a n ap soti wi. Mèsi cheri. Menm si m pa gen nèg sa, se pa fòt. Paske tout sa m fè, m byen. Ok. Ebyen, ou mwen te pase, mwen pase chèche yon kote pou al kote m ye. Ebyen, n ap pale. Dakò. Lè tout bagay tonbe m ap rele w m fè w konnen. Wi, w ap fè m konnen. Ok. Mèsi, m pa gen anyen la, m pa t konn sa pou m fè non. Talè, sa ki e tifi a gentan tèlman nève men l tou rete. Sa Fadi sot di m la, li renmen SV, Kimi renmen SV. M konn Kimi s on timoun je kale. Depi Kimi renmen nèg sa, konnen SV sa pa nenpòt ki mesye. M ta byen renmen konn SV sa pou m konn kisa l gen nan li k fè medam yo ap fout li konsa. Rete. M te di l ap rele m, ban m rele manzè. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Se Neyou, silvouplè? Pardon? Se Neyou? Wi, se li menm wi. Ou gen dwa pa raple w non, men ou sonje lè w te frape an? Byen si. Ah, se mwen menm ki te pwomèt ke m t ap rele w pou m te pran nouvèl ou. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye. E kòman vi a ye? Bon, trè byen wi, gras a Dye. E pou ou? Ah, mwen anfòm, okontrè se ou pou m mande nouvèl ou, se ou ki pa t anfòm. Se Junior? Wi. Ah, m byen kontan ke w sonje. Mwen raple mwen wi. Ah. Wi, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Ou wè nou gon pwen komen kanmenm. Ou sonje m, mwen sonje w. Ah wi. Ah. E sa m ta vle di w se ke mwen byen kontan ke ou anfòm e ke ou fè efò avèk Pia. Ah wi. Ya, e mwen ta renmen kounya la pou te ka di m, èske ou pa t ap disponib pou n te ka fè yon ti rankontre oubyen fè yon ti pale un peu plus, yon fason pou n te ka aprann konn lòt, sa w panse? Vrèman. E bon, m pa konnen èske sa posib, men m pa konnen kilè w ap gen tan tou, e pito pou n ta fè rankont. M pa konn sa. Onètman, se pa yon kesyon de tan, paske tan se nou k kreye l, m panse tout moun pa gen tan. Tan se nou k kreye l. Dè ke si pou ou vle pou nou rankontre, n ap rankontre. E avan tou, èske ou dakò? Èske ou pa ka ban mwen yon feedback pou ta di m rankont lan pou ki rezon? Mwen di w li deja, mwen ta renmen nou fè yon sòt de, pou nou te ka fè yon rankont, yon fason pou nou te ka aprann konn lòt. Nou ka rankontre nan yon bar, nan yon bar resto, sa w panse? Konsa n ap fè yon ti. Ebyen dakò. Ok, ok. Èske ou ka di m ki lè n ap rankontre pou sa? Sa w panse de jedi? Jedi si Dye vle, vè Wi. kilè? Bon, ki lè k ap bon pou ou? Nan 4 è aprè midi, si Ah, san pwoblèm. A jedi, Neyou. A jedi, Neyou. Wi, dakò. Dakò. Bye bye. Dakò, mwen tou. Ah. Byen kontan manmzèl di wi kounya. Sa k pase, m ap tann jedi, lè nou rankontre, tou pwofite met dòk sou li pou m wè si l pa renmen avè m. E pa sèl mwen ki fè tenten isi a la. Patnè a gentan renmen mwen, mwen la nan baz m ap boule. Fò m bon sou manzè kanmenm. Gad mesye, jan m wè Kimi cho dèyè SV la, fòk mwen degaje m pou m gen SV avan Kimi. Chans mwen genyen, m gentan gen nimewo SV, rele pou m rele SV. M ap rele l pou m pran randevou, m al lakay li. E depi m al lakay li, pa gen pa bon. Pa gen pa bon. M ap rele l pou m pran randevou avèk li avan Kimi. M konn Kimi se yon tifi, kote w wè l kole li pral kole nan kò SV la, l ap bat pou li, li pap ka gen nèg sa. Wouch, mesye, m ap byen pase la wi. Bon, m pati kite gwo kay sa nan men m pap ba w manti. Kounya la, an nou di la m prèske pastè la wi paske lòt semèn nan la fò m fè yon plan m fè yon legliz wi. Paske mache preche twòp. An palan de sa mesye, m kòmanse gen anpil kòb wi. Waw, kounya la fò m chache yon de twa fanm. Kounya la pou m vire nan bouk la, m gen lajan monchè. M gen kòb, m ap fè lajan, m ap byen pase. Bagay nòmal. Semèn nan la. Bon, an palan de sa, m wè sè Fadou, bon sè Fadou te ekri m lòtrefwa wi. E pa jounen jodi a, ban m al gade mesaj yo pou mwen. E pa jounen jodi a m te di pou l vin kote m non. Oh, e pa se jodi a. Woy, e pa se. Antouka, kòm m pral soti, m ap fè yon ti tann paske m te di l a kilè pou l vini. Kyèl sa waw jan map byen pase la genlè fòk m fòk m e bezwen gadyen wi paske ah bon bon ma wè kyèl sa. Se kiyès silvouplè? Oh, se Fadou. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye? Bon, sè Fadou, sa fè lontan wi paske ou te ekri m yon jou pou di sa ou pase lakay lan. M manke pa vini paske e talè an pandan m chita la m ap fè yon bagay nan telefòn nan epi m konnen ti mesaj lan epi m wè w t ap vin lakay mwen jodi a. Kòman sa ye? M byen mèsi Bondye fè sa pou mwen paske yo te vrèman ap domine m. M t ap panse Domine w? Bon, antanke yon sèvitè de Dye, bon m panse Sa ka toujou rive journalis pou sa depi m ba w bakòp la pou ye tou sa. Paske depi lè m te wè w depi sa, ou te vrèman atire m pou mwen nan sans mwen. Vrèman. Bon, sa paske Labib mande fòk ou renmen pwochen w lan, epi depi w gen gras anndan w, w ap atire lòt moun vè ou menm. Non, mwen menm mwen vle pou m gen yon. Bon, deja gen, paske n ap sèvi yon sèl mèt pou sa, epi ou konn vwazin yo pou sa, deja gen pou sa. E paske w gen li fò w ka vin lakay mwen. Wi. Non, sa pa yon pwoblèm non, ou ka toujou rete. Ou ka toujou.